Ah, m ap pale avèk yon moun nan kay la. Madanm mwen di pa kite moun fèmen bouch ou. Ou nan kay la kriye, kriye oh. Amèn. Konbyen moun ki ka pete kèk kout kri nan kay la la? Pete kèk kout kri ban mwen. Pete kout kri nan kay la. Gen yon poto bare, pete yon kri. Amèn, amèn, amèn. Gon kote w bare, gon tanpèt ki menase w, gon tanpèt ki menase pitit ou. Se kri w rele. Sa mwe. Tande, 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 tande. Ou pa kite w rete ak kri an touye w, se pete kri. Ou nan kay la ou pa ka sipòte pwoblèm, pete yon kout kri. Ou nan travay la, sòti pou yo touye w, pete yon kri anndan travay la. Yo mèt mande si se fou ou fou. Zafè k te gade yo. Paske Letènèl di, kan mon pèp kri, Letènèl antann. Si w antrave madanm, si w antrave sèvitè, ou santi w pa kapab, se yon kri w pete. A jodi a yo mare bouch anpil legliz. Yo di moun sa yo fè twòp bri. Yo mare delivrans ou. Gon pakèt òm de Dye ki di se òm de Dye, yo mare delivrans ou. Paske lè la pawòl de Dye di kan mon pèp kri, Letènèl antann. Yo di isi a amèn, moun pa vin rele anmwe la. Di moun ki bò kote w la madanm pa bloke m, kite m rele. Di moun ki bò kote w la pa bloke m, kite m rele. Di moun ki bò kote w la pa bloke m. Yo sòti pou yo bloke Batime. Disip yo sòti pou yo bloke l. Pwofesyonèl yo sòti pou yo bloke l. Amèn. Batime kriye pli fò. Paske l konnen si Jezi la, yo pa ka bloke bouch li. Rekonèt la prezans de Jezi o milye de la tanpèt. Batime rekonèt ke Jezi la. Ou konn sa k fè l kriye pli fò, madan pastè? Se paske l konnen Jezi la. M pa gen moun avè m la. Li ta fèmen bouch li, wi. Ban m di w yon bagay, tande. Lè Jezi pa la nan lavi w, bagay la mele, wi. Frape men w, wi. Lè Jezi pa la nan lavi w, bagay la mele. Lè Jezi pa la, l bagay la mele. Pastè Egen, depi Jezi pa la, bagay la mele. Men depi Jezi la, nou pa pè dyab. Frape men w. Nou pa pè baka, nou pa pè chanprèl, nou pa pè ogou, nou pa pè dyab rasyal frape, nou pa pè lougawou, nou pa pè dyab k ap vole, nou pa pè yo, paske Jezi la. Rekonèt la prezans de Jezi o milye de la tanpèt. Batime kriye. Mesye ki te anvi fèmen bouch Batime yo, piske Jezi la kounye a, Jezi pase lòd. Li di al chèche nonm sa mennen ban mwen. Mesye ki te di l fèmen bouch ou. Otorite a pase lòd. Pa kite yon mari bloke anmwe w. Pa kite yon pitit bloke alelouya w. Gon lè m t ap tande frè Dodo Ajimal. Li di m kretyen yo, kretyen yo, li t ap preche nan legliz nou Petyonvil, li di kretyen yo, yo rete nan ri, ni beni swa Letènèl, nimewo, alelouya. Ha, legliz la pa tande. Li di kretyen, men adrès yo. Ri beni swa Letènèl, nimewo, alelouya. Si yon moun anpeche w rele alelouya, ou antrave. Batime kriye! Letènèl kanpe. Letènèl defann Batime. Nan tanpèt la, Letènèl ap defann ou. Nan maladi a, l ap defann ou. Men gon bagay ke Jezi fè lè l fin kalme tanpèt la. Se vre prezans de Jezi la, moun pa ka mouri, tanpèt pa ka touye moun. Jezi, li repwoche disip yo. Se lè l fin janbe lamè de la Tiberiad, aprè l fin bay 5000 moun manje, san konte lè fanm e lè zanfan. Epi l ap travèse, l di mesye yo, passons à l'autre bord. On ti van ap vante, on ti bagay ap vante sou lanmè a. Nèg yo gentan ap joure Jezi. Yo mete pou Jezi. Jezi mouri, pwopoz w ap dòmi sou kousen an, epi men nou menm ap mouri la. Sa pa enkyete w ke n ap mouri, Jezi? A, si se an kreyòl sa t ap pale la, monchè, ou t ap wè kòman mesye yo joure Jezi. Mete pou Jezi. M konnen gen moun la k joure Jezi deja. O Jezi, m p ap sèvi w. Pou dat m ap chache travay la, m jene anpil, m pa ka jwenn anyen. Bon, m p ap sèvi w ankò. Rekonèt la présence de Jésus au milieu de cette tempête. Jezi kalme tanpèt la. Men l repwoche mesye yo, l di, mesye, pourquoi avez-vous ainsi peur? Comment avez-vous point de foi? M ta renmen legliz la soulinye la peur et la foi. Pourquoi avez-vous peur? Et comment n'avez-vous point de foi? Point de foi. Louis Segond an, vèsyon sa di, point de foi. A, youn nan bagay ki ka fè m konnen ke Jezi nan mitan tanpèt mwen an, se lafwa pou m genyen. La Bible dit, la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Mwen menm, m ale pi lwen, m di lafwa, c'est une puissance qui voit dans l'invisible et qui croit dans l'impossible. Kisa m di la? Lafwa, c'est une puissance qui voit dans l'invisible et qui croit dans l'impossible. Se kòmsi m ta di lenposib posib. Tout kote gen lenposibilite, lafwa m di m ke gen posibilite. A gon tanpèt ki vin sou lavi w, amèn, ou ka joure, ou ka kite, men moun ki gen lafwa, li di bagay sa pa ka rete konsa. Te gon tanpèt maladi ki te sou madanm mwen depi 11 mwa. Te genyen deja premye, dezyèm gason. Epi tanpèt la vini, li fè l egare, li fè l fou, li tounen yon i. Tout moun ki nan zòn nan, lè sa ministè nou t ap mache an dife, jan w wè isi a ye la. Nou ministè pa nou se ministè de la guerre spirituelle. Nou pa jwe ak baka, nou pa jwe ak dyab. Libere moun k anba baka. Moun k antrave. Ah, madanm nan kouche 11 mwa, 6 espesyalis pase tout kote, yo pa janm wè sa l gen. Pandan minis ap mache, ah, gen yon moun, ke fanmi, zanmi, kèk fidèl di, ah, monchè, si ministè pastè Cadet k ap mache konsa, l ap libere moun. Epi madanm li malad. Genlè se li k bay madanm nan. Yon lè papa l pa t ko te chite, l pa t ko retounen. Sou kèlke mwa, epi l vin ak yon ti boutèy. Li di m ba l chans pou l pase ti boutèy la. M di kisa ti boutèy la gen ladan l? Ou pa konvèti. Èske se lwil sent li gen ladan l? Sent. Li di non, ban m chans. M di non, papi. Madanm sa se madanm pa m li ye. La Bible dit l'homme qui quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair. Di madanm sa se madanm pa m li. Se lapriyè k ap mete l deyò. M pa gen okenn ti boutèy ougan k ap mete l deyò. Ou ka konprann, yon pakèt tan malad, epi pou kanpe konsa, y ap di se ou k ap manje l vre wi. Apre mesye a fin ale, m pa kite l rantre nan kay la ak ti boutèy la. M dòmi, m wè se mwen k nan yon espas, yon otè. M ak madanm nan kenbe nan men dwat, e dlo ap vini kat bò, kat fasad, mwen nan mitan. Epi pandan dlo a men sèt wotè l ap vini, m di, Seyè, w abitye fè m vole dlo sa, m p ap ka naje l. Epi m kenbe madanm nan dan la men dwat. M di, prepare w, nou pral vole. Pa gen fòs non. Men lafwa m di m fò pye m pèdi tè kanmenm. Madanm nan pa gen fòs, li twò egare. Fò pye m pèdi tè. Pandan ke dlo a pral vini, Epi, amèn glwa, m kenbe, dlo a pral vini pou l anglouti nou. Epi m sòti, amèn glwa, amèn, m gon foli vole. Epi pandan dlo a pral vini, m santi pye m pèdi tè. M santi pye m pèdi tè. Epi depi pye m pèdi tè, m pa wè dlo a. Alelouya. Nan menm semèn nan, 11 mwa, sis espesyalis, medsen fèy, anyen pa mache. Nan menm semèn nan, madanm mwen libere. Se sa fè l di, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est, m pa gen moun nan kay la. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Je ne mourrai pas, je vivrai et je Yo te di mwen k t ap manje l. Apre kèlke mwa, papa l retounen aksepte Jezi kòm sovè l. Se dyak wi li ye kounye a. Se gwo sèvitè li ye wi. Premye moun ki pou legliz la se li menm. Ah, m pa wè moun ap. Lè tanpèt la vin sou plizyè fòm, Letènèl di m se lafwa pou genyen. Paske lafwa c'est une puissance qui voit dans l'invisible et qui croit dans l'impossible. Apôtre Paul exhorte legliz Éphèse, dans le livre de Éphésiens, le chapitre 6, li di l revêtez toutes les armes. Gen youn li bay ki se nan vèsè 17 la, li di, prenez le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre tous les flèches enflammées du malin. Lè w gen lafwa, w ka pete kann kès baka. Ah, pa gen moun avè m la. Lè w gen lafwa, w ka pete. Ou amèn legliz la. Lè w gen lafwa, maladi a ka retire kò l tande. Se lafwa pou genyen. Lè tanpèt la vini, se lafwa pou genyen. Lè amèn, pa gen moun nan kay la. Legliz Viktwa, kèlkeswa kote w ye, Letènèl di m lafwa pou genyen. Ou konn sa sifi? Madanm mwen pa mouri. An 2015, yo fè yon espedisyon. Nou te gen 7 benediksyon d'Abraham an 2015. Nan sizyèm sware, pandan m ap loure sou chè a, epi m santi gen yon men k rantre yon egwi bò kòt mwen. M pa gen pèsòn moun dèyè m. E jou sa m t al nan biwo a, m fè jounen m ap konsakre les 3 derniers jours. M santi yon men pike m, m pa wè men an. M pa vle remèt mikwo, m pa vle montre moun gon bagay ki rive m. Epi lè m gade, m wè se yon egwi k antre la. M wè egwi a. M pa, m kenbe l. Moun ki konn ap tande m lan radyo Tele Shalom, moun ki konn ap swiv mwen radyo Limyè Entènasyonal, se pa pou la premye fwa m bay temwanyaj sa. Lè l sòti pou l disparèt, m di, dans le nom de Jésus, mwen rann ou san zefè. M kenbe l, m te gen kèk manm entèsesè, m rele youn, Sè Malèn Pierre, li Brezil aktyèlman. M di l kenbe egwi sa. Si l la, l ap tande m. M di l kenbe. M pa di pèsòn moun anyen nan mèkredi, kòd kase, dènyè sware. Epi pandan ke pèp la ap deplase, m kon sa yo rele nan kòd kase, sa yo rele semans. Ou vin depoze ofrann ki se adorasyon w kòm yon semans nan pla men m. Men m reprezante la bonne terre. Ou menm k ap vin poze, w ap vin depoze l nan tè la. Epi m gen yon madanm k ap vini, men l prèske ret an dènye. Men m santi yon reyon k ap sòti depi anba k ap flache m. M santi m pran nan reyon an. E pandan reyon an ap flache mwen, m santi ke gon fòs kontre fòs. M santi fòs la ap rale m, l ap tounen m dèyè. L anvi frape m, m ap fè rezistans. Manman, fòs kontre fòs. Jiskaske madanm nan apwoche pi prè, fòs la pi rèd. Jiskaske l vin depoze men l nan men m, fòs la pi rèd. Epi pandan l depoze men l nan men m, m santi gon sourit ki sove anba men m, epi madanm nan tonbe. Lè madanm nan tonbe, m pa konnen si l ap tande m la. M pa bezwen nonmen non l. M pa konnen si l ap tande m la, kèlkeswa kote l ye a. Epi lè l tonbe, li di entèl, m se manbo entèl ki sòti Senmak. M manje 34 pastè deja, yo manje m vin manje w. M fè yon ekspedisyon dyablès deyò depi yè swa, avèk 3 egwi. Gen yon egwi k pase bò kòt ou, li pa rantre anndan w. E si l te antre, yo t ap kouri al lopital avè w, nan pòt lopital la ou t ap mouri. Li di nan 3 egwi a gen 2 k ret anndan m. Mwen fè yon ekspedisyon avèk lajan. Ou pa pran ladan l. Li di, ban m levanjil w ap sèvi a, ban m levanjil la kounye a. Ban m levanjil la, m di w ban mwen l. Amèn. Dyab pa ka manje w. Radyo Viktwa, pastè Kendy, baka pa ka manje nou. Dyab pa ka dejwe nou. Baka pa ka fin avèk nou. Moun ki kanpe dèyè Bondye, lougawou pa ka touye n. E si gen kèk lougawou nan Mibalè, m ap di w sa jodi a. Ou pa ka dejwe ministè sa tande. Se lougawou w ye, sa atò manje, se fatwa w manje. Frape men w legliz la, frape men w. Si gen kèk lougawou, si gen kèk mango k nan zòn nan, si gen kèk ougan k nan zòn nan, m di w sa tande. Respekte pitit Bondye, frape men w. Kontinye frape men m pa tande. Respekte pitit Bondye, respekte sèvitè Bondye. Ou pa ka touche sèvitè Bondye. Se lougawou w ye. Rete lan wòl ou, ann kriye glwa! Sa pase an 2015. Madanm sa konvèti. Nou fè l fè 3 mwa avè nou. Nou di nou p ap kite w ale. L voye kraze peristil ki te gen nan Senmak. Te gen 2 peristil. Li voye kraze yo. Nou kenbe l nan lapriyè. Li di pastè Cadet gen bagay ankò k anndan m. Li di premye pitit li se li ki manje l. Sa l manje lè l touye timoun yo se kè ak fwa li manje. Li di pastè Cadet, ou wè lan 2010, e pa tout timoun ki mouri vre non, e mwen ki manje anpil ladan yo. Nan tranbleman de tè a. Paske gen moun ki t ap chache timoun yo. Li di anndan m chaje fwa, chaje kè timoun. Èske m ka libere vre, pastè Cadet? M lonje men m sou madanm nan, m di, m deklare tout sa k anndan w vomi yo ban mwen. Ah, legliz la pa la. Eh, mwen deklare, m di tout sa w te manje, tout sa k anndan w vomi yo. M di pa wo e pa ba. O non de Dan limedya, madanm nan gon fòse pouse k pran l. Li di ba l on bokit. Ah, legliz se pa fab non m ap di la. Madanm nan di ba l yon bokit. Lè n ba l bokit la, madanm nan, amèn, ap pouse. Li pouse vye bagay, vye vyann, vye bagay santi, pèmèt yo ba l espresyon. Li pouse kè, li pouse fwa. Tout moun pa ka sipòte sant. Tout moun legliz la kouri, voye achte galon klowòks, voye achte galon mistolin. Anmwe, tout moun pa ka sipòte. M di tou pouse. Amèn. Di moun ki bò kote w la, pouse, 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 pouse. Mwen di pouse, madanm la pouse. L ap pouse jiskaske li rann yo, li bay pa ba, pa wo. Li vomi de egwi a nan bouch. Li vomi tout lòt bagay yo pa ba, tankou yon pitit l ap akouche. Madanm sa libere. M di l, si w retounen lan dyab ankò, m deklare m kase zèl ou. Ou pa gen dwa janm vole lougawou ankò. Ah. La parole de Dieu di sa n mare sou tè a, li mare nan syèl la. M pa gen moun avè m. Sa n mare sou tè a, li mare nan syèl la. M di w pa gen dwa janm vole lougawou ankò. M di zèl ou ka kase. Epi m voye l al nan peyi l. Wi, m ap rele pou sa m ap pase, Letènèl di ase, Letènèl di ase. Anmwe, m ap rele pou sa m ap pase, Letènèl di ase, di sa sèlman. Anmwe, m ap rele pou sa m ap pase, Letènèl. Mesye, frape bgy la, frape, frape. Anmwe, m ap rele. Hey! De fwa, de fwa. Anmwe, m ap rele pou sa m ap pase. Letènèl di ase. Letènèl. Maladi nan kò m. Pou sa m ap pase. Letènèl di ase, Letènèl di ase. Anmwe m ap rele. Pou sa m ap pase, Letènèl di ase. Ann avan sòlda yo. Letènèl di Lougawou dèyè m pou sa m ap pase. Ann ale, ann ale. Anmwe m ap rele. Anmwe m ap rele pou sa m ap pase. Letè. Anmwe m ap rele. Lougawou dèyè m pou sa m ap. M pa tande legliz la. Fò ti leve kanpe, fò ti leve kanpe. Anmwe m ap rele. Anmwe m ap rele. Leve de men w, leve de men w. Anmwe m ap rele. Maladi nan kò m, pou sa m ap pase. Leve de men w. Leve men w. M pa konn sa w ap travèse. M pa konn ki tanpèt ki sou lavi w. Eh, leve de men w. Ou pral pouse yon kri Batime. O non de Jezi. Paske Letènèl vin tande kri yo. Anmwe m ap rele. Anmwe m ap rele. Anmwe m ap rele. Leve men w, leve men w. Leve men w. Si w kwè Jezi fè l, kèlkeswa kote w ye, o non de Jezi, se pou yo lage w. Se pou tout tanpèt malefik, se pou tout dyab k ap anmède w, se pou tout baka amèn k ap nwi pitit ou, se pou yo lage w. Leve men w. Leve men w pi wo, pi wo, pi wo. Anmwe m ap rele. Pou sa m ap pase, Letènèl di ase, Letènèl di ase. Anmwe m ap rele. Pou sa m ap pase, Letènèl di ase, Letènèl di ase. Anmwe m ap rele. Pou sa m ap pase, Letènèl di ase, Letènèl di ase. Letènèl fè l Jerizalèm, li fè l nan Samari, li fè l nan Galile. Letènèl fè l Jerizalèm. Li fè l an Samari, li fè l an Galile. Leve men w, leve men w. Kounye a fè l ankò. Letènèl fè l Jerizalèm. Li fè l an Galile. Leve men w pi wo, pi wo, pi wo. Li fè l an Galile, kounye a fè l ankò. Letènèl fè l Jerizalèm, wi. Li ka fè l nan Mibalè. Pastè Gèl, Letènèl ka fè l tande. Lè l fè l Jerizalèm. Li fè l an Samari. Leve men w. Li fè l an Galile, kounye a fè l ankò. Leve men w. Fè sa, fè sa. Èske w ka leve men w pi wo? Eh? Leve men w. Rele je. Letènèl fè Jerizalèm. Letènèl fè Jerizalèm, wi. Sa l ye la. Li ka fè l nan Mibalè. Letènèl fè l Jerizalèm. Leve men w pi wo. Letènèl fè l Jerizalèm. Letènèl fè l Jerizalèm. Ann ale, mesye, leve pye w. Letènèl fè l Jerizalèm. Ann ale! Letènèl fè l Jerizalèm, wi. Letènèl fè l Jerizalèm, wi. Sa l ye la. Letènèl fè l Jerizalèm, wi. moun Mibalè yo. Li ka fè l tande pou viktwa. Rele. Pouse w ki nan kay la, pouse w ki. Pouse w ki. Letènèl fè Jerizalèm. Wi. Letènèl fè Jerizalèm. Leve pye nou, mesye. Letènèl fè Jerizalèm. Wi. Ale. Letènèl fè Jerizalèm. Mache, mache. Letènèl fè Jerizalèm. Letènèl fè Jerizalèm. Wi. Leve pye w, leve pye w. Letènèl fè Jerizalèm. Mache, mache. Li fè l nan Galile. Li fè l nan Mibalè. Leve pye w. Li fè l nan Mibalè. Woy. Li fè l nan Mibalè, m di w. Li fè l nan Pòtoprens. Hey, hey. Li fè l, wi, nan Senmak. Mache. Li fè l nan Gonayiv. Li fè l nan Pòtoprens. Mache. Li fè l nan Ayiti. Li fè l nan Sendomeng. Woy. Li fè l nan Miyami. Li fè l nan Pòtoprens. Woy. Li fè l nan Pòtoprens. Li fè l nan Mibalè. Letènèl fè Jerizalèm. Li fè l nan Samari. Li fè l nan Galile. Letènèl fè Jerizalèm. Letènèl fè Jerizalèm. Leve pye w. Letènèl fè Jerizalèm. Ke Bondye beni w. Gade! Leve pye w! Leve men w! Leve pye w! Rele anmwe! Leve pye w! Woy! Woy! Leve pye w! Leve pye w! Kèlkeswa kote w ye. Leve pye w! Woy! Woy! Mache! Ke Bondye beni. Oh! Gade! Leve! Leve men dwat ou. Letènèl fè Jerizalèm. Letènèl fè Jerizalèm. Letènèl fè Jerizalèm, wi. Letènèl fè Jerizalèm. Li fè l nan Mibalè. Li fè l nan Nòdwès. Li fè l nan vil Senmak. Li fè l nan Gonayiv. Li fè l nan Mibalè. Li fè l nan Mibalè. Li fè l nan Sendomeng. Li fè l nan Mibalè. Li fè l nan Sendomeng. Hey! Leve men! Leve men! Woy! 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 Gade, ou pral fè yon bagay la. Woy! Ou pral fè yon bagay. Tout vye dyab ki nan Mibalè. Gade, nou pral pilonnen yo. N ap pilonnen baka Mibalè. Se pou ministè sa pase. Se pou ministè sa pase. Jezi ka fè l. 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 Ka fè l. Jezi ka fè l.